18 novanm 1803, 4 è di maten, yon lame nèg Lafrik fè desanntdelye sou Fò Breda. Wochanbo pran tan. Li kouri ranmase gad donè li, li kite Okap epi l al geri bosko li nan Fò Vètyè ki tabli ant Okap epi Breda. Franswa Kapwa ki te alatèt nèg Lafrik yo, te gen plan pou l travèse yon pon ki pase anba vant Fò Vètyè kote Wochanbo geri bosko l la. Kapwa sou chwal li l ap vanse. Yon pli boulèt gaye anwo tèt li. A, mouche pèsiste toujou sou chimen l. Yon bal pati a chapo l, li kontinye vanse. Yon dezyèm bal tiye chwal misye. Kapwa leve kanpe, nepe alamen. Li rele, Annavan! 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 Se konsa, nèg Lafrik, zansèt nou yo, te mache devan lanmò pou yo bay lavi yo pou pitit yo kapab jwi libète. Listwa rapòte kijan jou 18 novanm sa a, Donasyen Wochanbo, kolon blan franse esklavajis la, dyab sou tè pou nèg Lafrik yo, te sètoblije rete bouch be. Li wete chapo epi aplodi devan kouraj nèg ak nègès vanyan sa yo ki t ap goumen pou kichòy yo pa janm fè kado nan listwa limanite. Pou kichòy ki fè yo meprize danje pèsonèl, konkeri lapèrèz, jiskaske yo jwenn satisfaksyon. Se evènman selèb sa a ki lakòz yo vin chanje non Franswa Kapwa, yo rele misye Kapwa Lamò. Yon nonm ki te derefize tranble devan figi lanmò ki t ap fè l grimas jou memorab 18 novanm 1803 sa a.